Reso. Chapo a, se parapli oubyen kay lè solèy ap boule tèt misye pou l pa resole. Mouchwè a, se pou l di, menm si solèy travèse lapli, oubyen l ta travèse chapo a, mouchwa a va ba li on kalm ak kouvè solèy. Nonm sa a, se bon nonm piti. Nonm sa a, tout lwa yo di yo se gran nèg, pa egzanp, Jeneral Ogou se gran nèg. Misye p ap ka viv si kouzen Zaka pa egziste. Se kouzen k plante yanm papa Ogou manje a, se kouzen k plante bannann papa Ogou manje a, e se kouzen k fè wonm li bwè a, e se kouzen tou k fè tabak li nonm sa a fimen an. Papa Ogou sanble, si l pa ta gade kouzen pou anyen, misye poko lwa. Lòt gwo lwa ankò se Papa Loko. Pou Papa Loko jwenn ason sa k rele kalbas kouran an pou l ap souke, fòk kouzen plante l nan tè. Nonm sa a, se yon moun ta ap gade, sanble nonm sa a pi fò ke tout lwa. Ki moun ki ka fè yon magazen si kouzen pa ladan l? Ou poko gen magazen. Ki moun ki ka fè yon dans san w pa bay kouzen manje ladan l? Ou poko fè dans. Ki moun ki kapab al fè yon gerizon san l pa adrese l nan jaden kouzen an pou l al chache fèy, ekòs, rasin? Sanble ou poko oungan. Nonm sa a, yo di li se yon nonm sòt, li pa konn li ak ekri. Mesye, yon nonm pa konn li, li pa konn ekri. Yo pran l, yo nome l minis agrikilti. Sètadi, vant tout gwo nèg yo, se sou do misye l chita. M ap pale de Agawou tonnè k bezwen yon kodenn. A, gras a kouzen. N ap pale de Papa Ogou k bezwen yon bèf wouj. Gras a kouzen. Papa Ogou k bezwen.